Kote la? Yeah. M la. Yeah. Yo, sa w konn gade m konsa menm? Anyen bòs, anyen bòs, anyen. Yo men, depi lòt jou m ap try pou m sonje pou m di w sa. Bon nèg, e pa Chinese sa yon bann salòp yo ye? Vini m moutre w men, gade yon men pou l ap pran piti bagay, gade pou wè men misye panse jwe m ap jwe. Ou pa wè men, gade pou wè. Woy. Ya men, ou wè peyi America sa men, li rejeni moun konsa tou l detwi moun wi. Gade pou wè avèk kisa fè Chinese food mesye. Bon pa blan e tenten nèt y ap bay moun manje mesye ou pa wè men. Y ap bay poul piki men l ap di m misye panse se jwe m ap jwe gade byen pou wè men. Yo nan bay poul piki, y ap fè tout sa pa posib. Mesye, moun yo anraje men. Bondye fè m pa janm achte Chinese, m pa manje Chinese food mesye. Lè w gen lajan w pa gaspiye l nan Chinese non oh. E pa misye sezi. Genlè Chinese. Men misye m panse se bon ti manje ayisyen l al achte mesye, Chinese nèg la al achte. Come on. W anraje men. W ap mouri mouche. Mezanmi oh. Bondye, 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 Bondye. Bondye. Humm, di m se bay moun manje. Pa bon ditou, pa bon ditou. Pa konn, tankou se moun ki pa konn bouyi. Humm, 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 humm. Manje sa banm kè sote mwen menm. Gad yon tenten Solo. Ou, ok la. Bon bagay ou pa konprann. Mwen renmen ti kouzen. Non pa so, e ti kouzen m ye. Mwen depi m on bagay ki pa bon fò m toujou ka di w li pa bon wi. Men bagay la sou entènèt vre tout moun ap pale Chinese food yo mal. Men bib la la menm si w kwè m se manti w ka al nan labib lan tou. Mwen bagay m ap di yo m etidye yo. Ou menm ou konprann pou m ri. Ayiti m soti gon bagay ou pa konprann. Mikwòb pa fè m pè. Ou menm se isit ou fè. Rezon k fè m manje l. Ou twò jenn pou w mouri. Mwen m pare pou m mouri. Ou pa fout bon pa mwen. Ou t ap manje sou kouzen w la ankò w pa ban m, ou pa t ap ban m? Bon mesye. Ah monchè, bay m pa m.